dezòd anpil, men. Sa fè m ap pouse misye kèk zoklo kanmenm. Ah, monchè, monchè, monchè. Bon, mwen pa vle, mwen pa vle. E pa janbe tou. Li te chèf, wi, epi son de se sa, donk chèf la pran la. Jodi a la, mwen pa sou bras mwen menm non la. Sa bon. Talè, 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 mesye. M gen bras wi jodi a. Sa gen la otorite? Oh, ou gen deal pou nou la? Oh, 40 000? Ah, monchè, ou konnen lòt sòlda yo fò m jere yo, monchè. Ou konprann, met sou li, met sou li. Ban m 50 000, menn. Wè, komisarya kot sa mwen ye a. Ah, monchè, tout bagay anlè, monchè. M pral egzekite sa pou ou. Eh, komisarya, kot kòmandan sa mwen ye a. Ah, monchè, sa deja boule, monchè. Pa gen pwoblèm, sa deja boule. Se jan kòmandan Samo bon moun, m pap kite yo boule l, m pral di l sa. Konbyen kòb li ye? Ah, men se on deal. 50 000 dola la. 50 000? Wè. Ebyen. Bon bagay. Ou konprann? Kòb la nan men w deja? Ah, monchè, kòb la deja nan men m, monchè. Kòmandan. Oh, kòman w ye? Anfòm, wi, kòmandan. Anfòm? Wi. Sa k pase? Sa k anfòm, wi. Mwen bon, konnen w twò bon moun nan zòn nan, kòmandan. Pandan m ap pase anba bò plas la, m wè ekip mesye chita y ap pale. M tande y ap pale, yo di yo pral boule yon komisarya. Lè m pran san, m tande non w site, kòmandan. Non pa m, yo pral boule komisarya kote m ap travay la. Men m t ap pase, men m pa vle yo bay, m pa twò tande sa yo t ap di a, men sèlman m tande non w, konnen w twò bon moun nan zòn nan, se nou ou bay zòn nan twòp sekirite, bon moun ou ye, m p ap ka pa vin di sa kòmandan. Men pa pwoblèm, m pral pale a mesye yo, paske se ba ki te boule komisarya, ok? M pral pale avè yo, ok? Mèsi. Boule la tout moun nou jwenn anndan nou. Tout moun nèt. Moun nèt. Lave, lave. Mesye, wikenn nan bèl nan men nou la. Men kòb la fèt byen, patizan. Kòb la fèt alèz, san swe, bòt. Mesye, kòman nou ye? Nou anfòm, wi la. Mesye, mwen enfòme ke n ap reyini la pou n al boule komisarya ansanm avè m ladann. Monchè, nou gentan resevwa lòd nan men otorite a. Wi, n ap boule l, paske nou gen kòb nan men nou deja. E pa gen anyen k ap fè nou pa boule l. Mesye, menm otorite sa a. Yes, wi, yo kòmandan Samwa. Wi, mwen kòmandan Samwa. Timoun nan zòn nan. Lajan gentan depoze. Mesye, menm otorite sa a ki ofri nou lajan pou nou boule komisarya, mesye, menm otorite sa a tou, l ap bezwen komisarya a. Si otorite sa a, pa egzanp, li gen yon moun li ki gen yon pwoblèm, ki gen yon difikilte, se lapolis l ap rele. Ou menm tou, ou menm, lè madanm ou ta gen yon pwoblèm nan sware, ou pa la, se lapolis w ap rele. Yo ta kidnape madanm ou, se lapolis w ap rele. Ou menm, otomatik, ou gen yon ka aksidan, se lapolis k ap vin jere w nan lari a. Lapolis la pou l sèvi w, pou l pwoteje w. Li pa la, li pa ènmi pèp la. Ann di lapolis avèk popilasyon, ann fè yon sèl. W ap wè fenomèn banditis la kòman l ap fini nan peyi sa a. Mesye, ann met tèt nou ansanm pou n ede lapolis fè travay la. Kèlkeswa moun nan ki boule yon polisye, se tèt li l detwi. Kèlkeswa moun ki boule yon komisarya, se tèt li l detwi. Paske w ap bezwen komisarya a pou pote plent. Lè yo kidnape yon pitit ou, lè yo vyole yon pitit ou, se nan komisarya w prale. Mesye, ann sispann boule polisye yo. Ann sispann boule komisarya a. Paske lè w detwi yon polisye, se tèt ou detwi. Lè w boule yon komisarya, se tèt ou detwi, mesye. E sa m t ap di nou, mesye. Kòmandan, sa w di m nan touche m anpil. Ban m fè yon bagay ki enpòtan. Andre, pale a misye. Otorite, nou felisite w pou travay ou fè yo e n ap ankouraje w pou fè pi bèl travay toujou. Nou p ap kapab boule komisarya a ankò. Komisarya ba nou anpil sèvis, otorite. E polisye yo la pou l ede nou tou, ede fanmi nou, ede w ou menm tou. An nou bay polisye yo plis chans, an nou ankadre yo plis pou yo kapab fè travay la pi byen. Paske nou santi ke gen anpil bagay ki ka fèt, men si nou ankadre polisye yo pou nou ba yo materyèl pou yo travay pi byen. Otorite p ap eskize nou, e nou p ap ka fè travay sa ankò. E nou menm, nou vrèman pran konsyans lè a rive pou nou kite peyi a mache, pou nou fè yon sèl avèk lapolis lan, pou nou sove Ayiti. Ok otorite, mèsi. Se sa mesye. Ok, ok. Monchè kòmandan, mèsi anpil pou mesaj sa. Paske si chak polisye te itilize sajès sa ke w genyen an, pou yo te arive pale avè nou, jan w pale avèk nou la, m M p ap ba w manti kòmandan, gon seri de bagay nou te fè oparavan, yo pa t ap gentan fèt. Peyi a pa t ap nan eta sa ke l ye a. Monchè kòmandan, nou pase trè sou sa. N ap bliye sa. Epi, n ap kontinye fè travay la. N ap met tèt ansanm avè w. Paske popilasyon avèk lapolis, m konnen depi yo met tèt ansanm, gon seri de bagay k ap fèt nan peyi a, ya va sispann. Monchè, mèsi kòmandan. Pa manti non. Lòvens, ou sonje menn lè yo te kidnape ti sè w la menn? Monchè, ak sa m ap panse la menn. Se pa t lapolis baz. M p ap ba w manti, ou t ap pèdi ti sè w la menn. Ak sa m ap panse. M oblije konprann kòmandan wi. Kòmandan mwen m avè w wi. Mesye fò n pran konsyans wi. Yon polisye pale sa kòmandan di a e sa wi mesye. N ap depoze lèzam. Mesye, an nou met tèt ansanm pou n kapab jere peyi a. Si se pa sa, peyi a ap detwi nan men nou. Kòmandan ou fin pale tout sa w di a. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mesye, m pa bezwen lajan ankò non mwen menm. Non. M fini. Enben oke, mesye. Yes. Kòmandan, kounye a nou fè yon sèl nou pa ou mèt kwè nan nou. Mesye, m byen kontan. Bagay sa ap fèt ankò monchè. Nou kontan jan w pale avè nou an. Bon travay kòmandan. Mèsi, mesye. Bon travay.